Moun sa w ap gade yo la, se lafanmi. This is Tag9 INC. And this is Fener Pierre Gilles. De milenè, 224 an depi gon sistèm ki la k ap atake lafanmi. Kite fristrasyon, tristès nan mitan yo, move kredi, yo pa ka achte bon kay, pa gen aksè a bon lekòl, pa gen aksè a bon healthcare. Fristre ap gade moun k ap viv e yo menm yo kondane pou yo gade lavi nan televizyon. Sa vin fè ke lafanmi divize akoz ke pa gen lajan ak fristrasyon. Sa jèn fanm nan te panse a, se pa sa. Papa a oblije lage pou kò l, e kòm papa pa ka fè de bagay alafwa, li chwazi yon grenn moun. Gon travay fòk nou fè. E si nou pa fè travay sa, nou pral fini tris e mouri menm jan avèk moun sa yo ki rate lavi yo. Lavi a fè yon kat pou nou chak. Yon kat kote l mete yon lis pwoblèm pou nou, yon lis maladi, yon lis income avèk yon lis depans. Pifò moun sa yo depanse mwatye nan income yo. Manman an fè 60 000 dola minimòm si l gen yon diplòm. Li depanse 30 000 ladan l timoun sou kont li. Papa a fè menm jan an tou. So pa ane, pou expense sèlman, swa mwatye nan kòb la sòti. M pa bezwen di w pou lòt bagay. Nou kondane pou nou mouri konsa. Sof si nou chanje jan nou konn viv. Sof si nou chanje desizyon ke nou konn pran. Nou chonje moun sa? Li mouri nan ospis paske sistèm nan pa janm chanje. Aksyon nou pa janm chanje. Samdi 7 è PM. Kijan m fè 100 000 dola nan 100 jou? Nan sistèm ki design pou mare jèn gason sa a, pou l fini nan prizon, nan vòl, nan vi tantasyon sa a, nan vi rale mennen vini sa a. E jèn gason sa a design pou l gen strès, maladi, arete. E li la design antanke papa pou l fè 40 a 50 000 dola lane, pou l depanse 30 000 ladan. Si ou pa chanje anyen jodi a, demen w ap nan plas moun sa yo menm jan plizyè jenerasyon. Pou nou brize sik richès la, kijan m fè 100 000 dola nan 100 jou nan free webinar samdi 7 è PM. E li bon pou ou tou, ou menm jèn fi ke yo te pwomèt tout bagay nan lavi. Ou te grandi avèk yon rèv happily ever after, men ou vin jwenn twonpri, manti, e se sa w ap plenyen chak jou. Enben, gon kat pou ou tou. Tristès avèk lis maladi ke w genyen yo enskri. Li pa nòmal pou n ap gade moun sa, manman sa avèk de pitit nan povrete pou pa konprann. E si ou pa fè anyen, ou ka tonbe nan plas li, menm jan sa fèt de jenerasyon an jenerasyon. Rasanbleman. Nou mande rasanbleman ak tout moun ki vle. Si w gen solisyon deja, w a pataje l ak lòt. Si w poko genyen, n ap rasanble nan tag9inc.com oubyen samdi 7 è PM, n ap swiv prompt yo, sign up, swiv live yo, oubyen antre nan gwoup la pou n kapab resevwa link lan. Kijan m fè 100 000 dola nan 100 jou pou n ka retire tèt nou nan sitiyasyon sa a. Manman, papa, granpè, pitit ak pitit pitit. Yon bann fristre sou toulède bò. Yon bann neglije. Yon bann enkonpri. Pou ou menm ki pa konnen, men kijan m te dòmi. E ou menm ki bezwen konnen, men kijan m leve. Ou pa bezwen pè. Sa a, lè w miltipliye pa 27 dola 27, e la a w ap wè l chanje, e men kijan m leve jodi a. Lafanmi, ou an danje. Swa w aprann fè yon bagay ke w pa konn fè, ou ka retire kò w. Swa ou kontinye fè menm sa w fè a, ou mouri menm jan avèk moun sa yo aprè 2220 tan. Lafanmi divize akoz de presyon avèk kondisyon ke yo mete sou nou. Tèt ansanm, yo pa fòse moun nan libète, se pran yo pran l. Moun k ap chache libète ekonomik avèk libète espirityèl. Samdi 7 è. www.tag9inc.com, ou kapab learn more nan bouton learn more bò kot bouton get started la. M ta swete w get started, non sèlman kreye yon account nan kominote a, e sitou e kreye yon account, sign up pou kapab pran link lan. Sa trè enpòtan. Mèsi. Samdi 7 è PM, 3w.tag9inc.com, 1099 Tribe. Peace.